ladan, ap tire yon pakèt lòt zòn. Yo di w ap goumen a Viv Ansanm. E solisyon ap pote ki bò? Bon e menm polisye, nèg ki nan lapolis ki antrene, leta envesti yon pakèt kòb nan yo wè kote y al kache pou yo pale. Ou pa wè lòt bò y al kache menn. E paske yo konn sa k gen la pa ka gen, pa gen anyen k ka fèt la san e pa yon dyalòg oubyen san e pa geto a k dakò tèl bagay, tèl bagay non menn. Ou pa wè gon pakèt nèg la k ap al kache lòt bò menn. Lè y ap pale djòl yo tankou e 3 bidon dlo kannbèl menn k ap ranse tout jounen menn e sou rezo menn k ap radote k ap pale menn. Imajine w nèg gen peyi l, nèg la kouri kite yon batay nan peyi l epi l al fè plan batay la nan yon lòt peyi. Yow, m kwè nèg k ap pale an menn, polisye k ap ranse sou rezo a, kòman l rele? An ba yo non men non nèg sa a, al fè anpil moun bagay. Chak grenn polisye k ap ranse sou rezo a, m gen presyon lakay li poko pe teritwa pèdi. Kote l te rete a poko teritwa pèdi. Sa vle di l ka vin kanpe la pou l goumen. Men senpman moute rezo an, li fè batay la pito, li fè batay la sou medyatik pito, li fè batay medyatik pito, li moute rezo ranse, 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 radote, epi tou vi moun ap pèdi. Plis vi ap pèdi. Plis kont ap anfondre. Paske mesye nou konn verite an. Nou konn verite an byen. Ameriken antre Somali, li fè tout sa pou l fè, pa gen anyen k chanje. Gon pakèt lòt kote, pa gen anyen k chanje. Tout sa nou vin la n ap fè makak, fè teyat, fè tankou n ap itilize manti. Peyi Brezil gen anpil kòb, li gen anpil fon. Li pa nan eta n ap viv lan la. Li ta itilize l sou favelas. Si gon solisyon k te ka pote. Peyi Mestik la gen plis fon ke nou, gon pakèt bagay ke nou. Yo ta itilize l sou nèg fak yo, sou yon pakèt lòt rezo nèg k ap goumen. E youn nan nèg sa yo m ap di nou la, pa mande chanjman Viv Ansanm mande a. Youn nan nèg sa yo la pa mande fòk gon estabilite pou chak grenn moun k ap viv nan katye popilè yo. Pa gen youn ki mande l nan peyi yo. Nan peyi Kenya k vin ede nou la, m di l, m redi l. Gen zòn nan peyi sa yo ki gen 20 tan depi Leta ap ofri nèg yo amnisti. Yo di yo pa bezwen. Gen kote depi l fè katrè moun pa ka pase, w ap mouri nan peyi Kenya k vin fè kòb la. Salvador vin la, vin fè yon pakèt tololo, pale anpil, pil vòlè sa yo vin ranse, pale. Salvador te chita pale a yon pakèt nèg ki te gen zam lakay li, sa k pa t vle konprann yo, menm nèg ki konprann yo met avèk Leta, yo kraze sa k pa t vle konprann yo, pou l te fini ak pwoblèm pa l la. Men nou tèlman sòt nou pran nan yon konplo, pa gen kenn moun ki ka fè nou wè limyè. Tout nèg ki nan mikwo nou yo jodi yon pakèt visye, yon pakèt vòlè. Se lajan yo ba yo pou yo radote pale, yo pa janm di anyen ki serye. Yo la ap ba nou manti, ba nou pawòl, di nou wi, se sesi, se se lòt bò. Enben kòm gen moun k ap mande pou yo lage bonm, lage grenad sou geto an, enben lè yo fin lage bonm, yo lage grenad, m ap wè èske pa pwòp sè w, frè w, zanmi w k ap viktim anndan geto an. M ta renmen w poze Leta yon kesyon, konbyen dwòn kamikaze gentan lage nan katye popilè yo? Ki rezilta k pote? Ki bò l rekipere ak dwòn sa yo? Ki sa l fè? Wi, Babekyou kanpe l di l gen 16 moun ki mouri. 16 inosan. Moun nan zòn nan ki pa konnen, pa gen kote pou yo ale paske gen anpil kote nan vil pwovens yo e teritwa pèdi yo ye. Lè w di moun nan pou l al andeyò, kòman moun nan pral antre Ti Rivyè? Kòman l pral Pon Sonde l te tande bagay yo? Kòman l pral antre Savyen? E la l te sòti, e la l fèt. Men ki bò w di l pou l ale? Si l rive Mibalè l tou rete y ap ba l bra kale yo pa rekonèt li. Si l met tèt Miragwàn li tou rete y ap ba l bra kale yo pa rekonèt li. Men ou di l pou l al nan peyi l. Yo nou tèlman pran pèp la tankou yon pakèt moun ki p ap reflechi anyen paske nou wè moun yo pa. Nou ye la. Jodi a mèkredi 12 mas. M panse depi nou tande. M ap salye peyi an. Kòman nou ye la? Jodi a mèkredi 12 mas. M panse depi nou tande vwa sa n konnen lwa a. Jodi a m vin la pou m fè yon ti pale avèk yon ekip nèg. Yo, m wè nèg sa yo kòmsi moral nou ba anpil. Paske menm kon nèg ta peye m. Men, sa m pral di nan mikwo an, se pèsonalite pa m wi, ki pral an je. Yo, gon seri de nèg la, m pa konprann nèg yo menn. Yo, m konnen grangou a atwòs mesye. Se grangou a k mete tout jèn nou wè k nan katye popilè yo, jan yo ye a la. Nan lig rebèl ou wè geto a vin kanpe la, e grangou k mete l la, m konnen grangou a rèd men yo, m pa kwè ou ka ap itilize grangou, grangou pou goumen kont pwòp tèt ou. Imajine w kòman yon nèg pral santi w pran yon mikwo ou di tout moun ki nan kapital la pou yo kite l pou y al andeyò, blablabla ok, ou di yon bèl bagay, men l pa joli. Men avan w di sa, ou ta dwe gen yon moun kòmsi k ap ede w panse k pou di w yow, sa w pral di a pa gen sans non menn. Èske w konnen gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Kenskòf? Fòk ta gen yon zanmi k rele w ki pou ta di w, èske w konnen gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Grantye? Gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Kwadèboukè. Gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Kabarè. Gon pakèt moun nan kapital la k moun Gresye, ki moun Maryani. E moun sa yo kote yo prale? Tankou lè w di pou tout moun ki nan kapital la al nan peyi yo. Wi la yo se peyi moun sa yo. Kote yo prale? E la yo pral atake, se la yo prepare w pou atake, se la yo di w y ap atake k fè yo ba w pase anons sa. Se la yo di w yo pral bonbade. Se zòn sa yo kounye a k ranplase Ikrèn. Ou di moun sa yo pou yo kite l, kote yo prale? Bon gen moun ki nan kapital la ki te kite vil pwovens sa yo ki vin viv nan kapital la. Tankou lè w pran Kabarè, lè w pran Grantye, lè w pran Gresye. Gen moun ki te kite zòn sa yo la yo te rete kòmsi yo te kite l pou an pwovens yo vin nan mitan santre vil la. Kounye a w mande yo pou yo retounen lakay yo. E moun sa yo tankou si tankou lakay yo, pa egzanp e moun ki moun Grantye, moun Gresye, moun Maryani. Kòm mwen pa gen kenn moun k ap pale pou moun sa yo. Nou sèlman ap idantifye moun nou di k ap fè yo mal yo, men nou menm se byen n ap fè yo, pa vre? Tankou lè w di konsa pou tout moun yo kite kapital la pou y al nan peyi yo. Sa vle di tankou moun Grantye, moun Maryani, moun Kabarè, moun Gresye, moun Kenskòf, moun Kwadèboukè, tankou tout moun sa yo nèt, yo sipoze al bay rache yo Mibalè, al bay rache yo nan Bwa Kale Miragwàn, al bay rache yo nan Bwa Kale Akayè. Paske depi yo rive la, se yo menm ki toujou mouri. Se yo menm ki toujou mouri, se kadav yo ki toujou ap parèt nan videyo sou rezo a kòm taliban, kòm sòlda 5 segond, kòm sòlda babekyou, kòm sòlda viv ansanm. Se moun sa yo menm, se kò yo. Lè nou fin imilye yo, nou fin koupe tèt yo, nou rache yo, se menm yo menm. Men mesye banm di nou yon bagay pou valè 100 nèg ki sou bagay sa yo bre. Nou toujou wè goumen an rete menm jan. Nou pap chanje taktik lan? Banm nou di nou pap dyaloge. Men m panse m ta chanje taktik. Imajine w, lè w ap gade tankou ti jèn eleman ki gen djed la, kòman misye rele tèt li? Kòman? Satan 3? Ok. On nèg kòmsi k chache yon gwo non konsa l bay tèt li. Ki pwojè n bay li? Ki avni n bay misye? Avni l on M14 tankou jan nou ba l on M14 tou nèf, vin goumen. Se nan kou sa wi nou te pran m deja, n bliye? E nan kou sa nou pran pi fò nèg ki nan viv ansanm yo deja wi. Leta avè nou m ap pale. E nan kou sa wi nou te pran m, nou bliye? Sou barikad mwen kote n te mete m kanpe an. Nou te fè m kwè e avni m li ye. Nou bliye mesye. Nou gentan bliye. N al pran menm ti jèn sa yo k nan Dèlma nan menm kou sa. Nou met chèf brigad Kanapevè nou pran l nan menm kou sa. Nou met chèf brigad anlè Dèlma nou pran l nan menm kou sa. N al met chèf brigad Mibalè nan menm kou sa n pran Akayè nan menm kou sa. Ok ban m di nou yon bagay. Ann fè yon ti analiz tou piti. Ann imajine nou paske sèl konsa m wè sa ka fèt. Bondye fè yon mirak, tout chèf viv ansanm ta mouri. Ay Bondye sèlman ki ka fè yon mirak. M pa wè kenn ti pye sal, kenn ti grapyay la k ap ranse, fè makak, fè teyat, manti. W ap achte yon pakèt bagay pou fè plis vyolans sou popilasyon an. W ap toujou peye medya, peye yon pakèt ti tchoul, ti visye ki rayi pwòp tèt yo, gen menm frè yo, sè yo anndan katye popilè a k ap viktim de zak malonèt w ap fè. De sa w ap achte pou egzekite pouvwa blan an la sou nou. Pandan n goumen kont blan an deja, nou di nou lib, e nèg sa yo ki te kenbe n nan esklavaj, nou lakay nou n granmoun. Ou pa gen anyen w vle trete la avèk pwòp avèk pwòp pitit teritwa a. Ou vle trete tout bagay avèk blan kont nwa. E n ap goumen avè w tou. Pa gen nou youn la, m wè anpil moun ap pale. Jodi an la m prè pou m fè peyi an konn sa. Anpil moun m wè k bliye ti leson sa. Lavi s on chemen ki mennen w nan koulwa lanmò. Tout moun k ap viv. Ni sa k ap radote nan miko, ni sa k ap pran pòz jodi a e li k prezidan, ni sa k di e li k minis, ni sa k di e li k anndan geto a k ap jere. Yow, lavi ap mennen w nan koulwa sa k rele lanmò a. Nou tout nèt! Gen pou n pase nan koulwa a, menm jan gran paran nou yo, anpil lòt moun fè l. Gen anpil moun, gen timoun ki fèt ki pa menm gen tan pile tè sa. L annik fèt li mouri. Sa vle di koulwa sa, li la pou tout moun. Men Bondye k chwazi lè pou tout moun. Se pa chita, rete, ranse, achte bagay. Nou ye la. Jodi a mèkredi 12 mas. M panse depi nou tande. M ap salye peyi an. Kòman nou ye la? Jodi a mèkredi 12 mas. M panse depi nou tande vwa sa n konnen lwa a. Jodi a m vin la pou m fè yon ti pale avèk yon ekip nèg. Yo, m wè nèg sa yo kòmsi moral nou ba anpil. Paske menm kon nèg ta peye m. Men, sa m pral di nan mikwo an, se pèsonalite pa m wi, ki pral an je. Yo, gon seri de nèg la, m pa konprann nèg yo menn. Yo, m konnen grangou a atwòs mesye. Se grangou a k mete tout jèn nou wè k nan katye popilè yo, jan yo ye a la. Nan lig rebèl ou wè geto a vin kanpe la e grangou k mete l la m konnen grangou a rèd men yo m pa kwè ou ka ap itilize grangou grangou pou goumen kont pwòp tèt ou. Imajine w kòman yon nèg pral santi w pran yon mikwo ou di tout moun ki nan kapital la pou yo kite l pou y al andeyò blablabla ok ou di yon bèl bagay men l pa joli. Men avan w di sa, ou ta dwe gen yon moun kòmsi k ap ede w panse k pou di w yow, sa w pral di a pa gen sans non menn. Èske w konnen gen yon pakèt moun nan kapital lan ki moun Kenskòf? Fòk ta gen yon zanmi k rele w ki pou ta di w, èske w konnen gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Grantye? Gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Kwadèboukè. Gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Kabarè. Gen yon pakèt moun nan kapital la ki moun Gresye, ki moun Maryani. E moun sa yo kote yo prale? Tankou lè w di pou tout moun ki nan kapital la al nan peyi yo. Wi la yo se peyi moun sa yo. Kote yo prale? E la yo pral atake. Se la yo prepare w pou atake. Se la yo di w y ap atake k fè yo ba w pase anons sa. Se la yo di w yo pral bonbade. Se zòn sa yo kounye a k ranplase Ikrèn. Ou di moun sa yo pou yo kite l, kote yo prale? Bon gen moun ki nan kapital la ki te kite.